Lavi granmoun pa janm fasil. Leve chak maten pou ap poze tèt ou kesyon kisa w pral manje pita, pa gen pi gwo kesyon ke sa. Ebyen maten an la, m ap pran pòz granmoun responsab mwen. M pral fè yon ti zèf a pen. Oh oh! Ebyen zon an fè m peye frekan m te konn fè avèk tout moun ki te konn fè manje ban m yo. Je m boule m tankou m te pran gaz sou channmas. Oh oh! M boure kouto a nan tout kòlèt misye paske mwen fò m manje maten. Si w se yon moun ki gen manman, madanm oubyen sè k ap fè manje pou ou, ou se yon moun beni. Lè w fin gad videyo sa a, al fè yon ti bo pou li. Si l mande w poukisa tout afeksyon sa a, di l ou reve Desalin yè swa, li di w, bon moun ou pa vle pèdi nan vi w. Mwa! Sa se pou tout medam ki te konn fè manje pou mwen e m te konn ap pran pòz enteresant mwen. Oh, m pa sonje sa jodi a. Ebyen, m ap fè n konnen nan moman la, se dwèt mwen k ap koupe, po m k ap boule, je suis le chef et le cordon bleu de mon ventre. M p ap ba nou manti depi atè je an santi bon, se ti zonyon, ti tomat, ti piman pike, ti piman dous, ti sesi, sela. Nan kesyon manje, mwen trè konplike. Trè konplike. Ou p ap vin bouyi 2 ze, 3 bannann ban mwen la epi w panse w gentan achte m pou manje. Non! An jwèt konsa, fè manje vin youn nan pasyon m paske 1, mwen depanse mwens kòb e 2, mwen ka mete fiti madanm nan chita ap gad Marina epi m ap kwizine pou li. An atandan mwen m ap kontinye aprann. M ap fè n konnen si m fè yon manje l gate, m ap manje afè m. Dayè nou p ap konnen kiyès ki pral di nou. Bon, m ale. Tchaw!